Jenòm sa, misye rele Mozart Laporte. Anpil moun konnen misye pou entèlijans misye epi misye t ap travay nan Digicel yon epòk. Misye se te youn nan espwa, youn nan jèn ayisyen ki t ap byen fonksyone. Men pou yon rezon pou yon lòt, n ap gade foto misye pa anba, n ap gade gwosè misye te ye e jan misye te byen bèl, byen anfòm, misye just chanje. Gen moun ki di e dejwe yo dejwe misye, gen moun ki di lòt pawòl. W ap gade la, misye k ap jwe piyano pou manman l. Manman misye se te moun ki te gen pi gwo lekòl mizik nan Petyonvil la. W ap gade jan misye ap byen jwe, gad manman l kounye a la, kè manman an byen kontan. Epi talè, nou pral wè manman an tou k ap jwe piyano pou pitit li. Bèl bagay. Jounen jodi a nou wè lavi moun sa yo just chanje. Ann priye pou yo, petèt yon lè bagay yo ka vin chanje. Ann enjoy. Star 9. Star 9, pi gwo show nan moman, just branche, depi w bezwen enfòme. Respè.